bonswa, mwen kontan ansanm avèk nou menm ki branche kounya pou gade videyo sa, ou menm ki gen pou vin gade videyo sa, ou menm ki ap gade l deja, mwen di w byenveni sou chanèl Stephanie Menady Kitchen nan. Jodi a nou pral fè yon videyo ki vrèman kout, nou pral fè yon videyo sitou pou moun ki pral lekòl, k ap fè yon lunch box pou yon timoun ki pral lekòl oubyen pou mari yo, ou dimwens pou truck driver ki nan lari a. Gen yon pakèt videyo m ap pote pou nou, pou montre nou kòman nou kapab easy fè yon meal pou nou kapab manje, pou nou pran lari an, pou nou kondui. Jodi a m pral montre nou kòman nou ka fè yon sandwich ki p ap pran tan ditou, ki super easy, ki vrèman, vrèman pa difisil. Nou pral sèlman bezwen pen, fwomaj, nou pral wè kòman sa pral ye, m pral montre nou tout engredyan n ap bezwen. Se yon bagay ou ka sèlman ale nan Publix, nan nenpòt market, Walmart, ou achte ti engredyan sa yo, yo pa anpil, epi step lan li pa long, w ap kapab manje byen rapid, w ap kapab bwè yon vè ji aprè. W ap wè kòman sa pral ye, w ap renmen videyo sa. Rete la, nou pral wè kòman sa pral ye. Mwen konnen nan truck nou, nou gen microwave, nou gen toaster. So, m pral montre w kòman ou ka itilize toaster nan truck ou pou kapab fè yon bagay pou manje byen rapid. So, pou moun ki pa manje pen blan, white bread, li toujou pi bon tou pou manje wheat bread. Sa se yon wheat bread, mwen menm se pen sa mwen souvan manje, ok. Epi kounya la, non sèlman w ap bezwen pen an, jan mwen di w, w ap bezwen slice cheese, epi w ap bezwen ham. Ham se janbon. So, w ap jwenn li nan Walmart, w ap jwenn li nan Publix, ok, nan nenpòt deli ki pre lakay ou, ok. Sa se slice cheese, alright, sa se cheddar. Cheddar cheese. Men si w se yon moun ki renmen lòt slice cheese yo, ou ka toujou itilize yo, men nou va fè yon sandwich epi li pi gou avèk cheese sa. Epi, n ap bezwen sèlman tomat, n ap bezwen green leaf. Si w anvi mete leti nòmal, ou mete leti nòmal, si se sa w ka twouve, men ou ka toujou itilize green leaf, li pi bon. Ok, green leaf, slice cheddar cheese, pen, yon tomat, janbon. Ou ka achte sa ou mete nan frijidè, epi pou fè sa yo pou manje le maten. Ou ka mete mayonèz ou dimwens ou ka mete Thousand Island dressing. Si w mete Thousand Island dressing nan, l ap pi bon, l ap pi gou. So, nou pral kòmanse. Nou pral kòmanse kisa nou pral bezwen la. Inikman, nou pral bezwen toaste pen an. Make sure lave men w. Mwen menm, men m te deja lave. Ok, nou pral toaste pen an. So, m pral montre nou kòman nou kapab fè sa byen rapid. Ok, pa chire sachè a, just ouvè sa epi sere l epi mete l back. Alright. So, m pa renmen itilize kòmansman pen an, m toujou renmen itilize nan mitan. Mwen apèn leve epi m ap fè ti videyo sa pou nou la byen rapid, ok? So, men toaster a. Alright, so, mwen menm toaster pa m nan li tou on mini oven. Pou menm ki nan truck, sitou, m pa kwè ou bezwen on toaster ki gwo konsa. Ou ka achte yon ti toaster ki tou piti yo, ki ka petèt 15 ou 20 dola nan Walmart oubyen ou ka achte li sou Amazon. Alright, so pa m nan li sou toast, ok, li sou toast. Epi kounya la menm nan, m ap mete li. Paske m te gon bagay m t ap fè ladan, fò m mete li sou 300. Epi kounya la menm nan, li sou toast epi li limen. Li limen, m ap toaste pen an. Si m te vle, m te ka toaste li anba, m te ka toaste li la. Ok. Vwala. N ap kite pen an toaste. So now, pandan pen an l ap toaste, nou prale kòmanse koupe tomat lan pou nou kapab mete l nan pen an tou. Nou pral wè kòman sa pral ye, kòman sa byen rapid a fè a. Nou pral lave tomat lan. Si w nan truck lan, ou pa gen kouto nòmal, ou ka itilize yon kouto tab. Ok, yon ti kouto plastik yo nou konn jwenn nan fèt yo oubyen nan nenpòt store yo. Ok, kounya la nou pa bezwen koupe tomat lan. Nou pa bezwen itilize sa, pati sa li menm li pa bon. Ok. Ooh, pen an byen toste, pen an byen toste, ok. Alright, li byen toste. Gen moun ki renmen li, li pa tèlman toste, gen moun ki renmen li byen toste, byen sèk. Kounya la, sa w pral bezwen fè. Men pen. Men pen an. Men pen an. Men Thousand Island la. Men Thousand Island. Kounya la, inikman, pran kouto a, ou bere pen an avèk Thousand Island la. Si w pa gen, ou ka itilize yon meyonèz. Ou pa oblije gen cutting board, ok? Si w pa gen cutting board, ou ka inikman itilize yon napkin oubyen w kenbe l nan men w ou fè afè w. Si se nan lari ou ye, w ap travay, ou pa lakay ou, ou pa gen yon cutting board, so ou ka toujou, jan m di w lan, itilize sa. Si w renmen piman, ou ka met yon bon ti piman ladan l tou. Ti piman sa vrèman gou. Moun ki konn achte l, nou konnen sa m ap pale a. Nou konnen se yon piman ki vrèman bon. Vrèman bon. Men leti an. Pa enkyete w, li te deja lave, dayè m te gentan sèvi ladan. Pou pa di, oh, apa l pa lave, li lave deja. Mèsi bokou. So, wè jan l ye? Ou ka achte yon head romaine lettuce, oubyen ou ka achte green leaf, green leaf lettuce. Si w achte sa, li tou koupe vrèman bèl konsa. Sa se egzakteman kòman pou itilize l pou fè sandwich la. Kounye a la, ou mete, si w vle, ou ka, si l twò long, ou ka toujou koupe l ladan tou piti, epi ou mete l. Ou ka mete 2, oubyen youn. Ok. Epi nou mete tomat la. Tomat. Tomat. Nou mete janbon. Men janbon. Wè. Janbon sa se yon bon janbon, w ap wè li se yon janbon ki an cube. Wè. Vrèman bon. Si w renmen anpil vyann, ou met anpil vyann. Gen moun ki renmen anpil vyann. Ok. Epi kounye a la, ou pase yon ti tabasko. Ou va met anpil. Chak ti moso ou pran, ou ka goute yon ti piman byen lejè. Yon ti piman byen lejè. Epi kounye a la mentnan, ou wè cheese la. One, two. Epi make sure sa ale equal avèk sa. Ou wè? Diagonal. Epi gade nou. Sa w wè. Sa w wè. Si w te vle menm, pandan w lakay ou, si se lakay ou ye, ou te ka fè bacon ou mete ladan. Ou mete 2 bon pis bacon ladan la chérie. Mwa. Kounye a la, Ou ka mete l dwat, ou ka mete l konsa. Ok, m ap mete l konsa. Men sandwich la. Ou ka achte fwi ou tou, ou mete nan truck la pou byen manje, ok? Oubyen lakay ou, pou timoun yo, pou mari ou, pou tèt ou. Li pa oblije pou mwen, li ka pou ou tou. Ok? Sa gen mango, li gen raspberry, li gen blackberry avèk blueberry. Epi li genyen strawberry and then li genyen pineapple. Ok? Ou ka achte sa ki gen kiwi, si w renmen kiwi. Ok? Ou wè jan l gentan byen bèl. M pa ka mete sa konsa. Epi m ap mete yogurt lan ladan. M gen yogurt. Ok. Sa nou wè. Sa nou wè. Kisa w panse? Ou wè la, jis mete lòt eleman ladan la, epi lè w gade w wè gon bèl dejene, oubyen yon bèl lunch. Ok? Wè li, yogurt, epi lè w ap sèvi moun nan, ou mete yon ti kiyè ladan l, epi ou make sure ou ba li yon fouchèt pou l kapab pran fwi an, epi yon kiyè pou l pran yogurt lan, epi pen an, l ap sèlman kenbe l nan men l, l ap manje l. Sa w te panse? M te kontan avè w pou videyo sa. W a fè m konnen èske ou renmen l, èske ou apresye l trè byen. Ok? M te kontan avè w. M te kontan avè w pou videyo a. Ou, gade yon matine. Sa se pwodui final lan mes amours, mwen te kontan ansanm avèk nou pou videyo sa, mwen konnen li short, se pa yon gwo videyo, men m konnen nap apresye sa, sitou mesye yo ki nan lari an, e sesi mwen konnen lakay lan la gen yon alam ki pa janm stop la kap fè bwi nan videyo an de tanzantan kap fè penk penk, I'm sorry, I know it. Lap fikse soon e lè mesye an vini lap fikse li e nou pa bezwen enkyete nou mwen pwomèt nou nou pap tande l ankò e sesi e mwen leve maten an figi m fresh no makeup nothing so m te avèk pijama mwen sou mwen still I hope y'all appreciate that alright bye bye love you guys pa bliye pou subscribe e pataje. Ju sa, sa se afè pa nou, yo kreye l pou Ayisyen menm pou lè. Make sure, make sure fè bon ti kafe pou li, nou konnen kafe sa. Se pa reklam m ap fè non, men nou menm ki Ayisyen, nou konnen poud kafe sa se yon kafe ki frape, ki close, ki very close avèk kafe pa nou an. Li vrèman fò. Fè ti kafe w, fè ti kafe w la pou mesye an, epi good to go. Si tout fwa ou pa fè kafe oubyen moun nan.